Ekip, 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 ekip. Kiyès ki ekip ou a? Ak gen la. Ak gen la kisa? Ou pa janm pa sou fè zen menn. Kòman fè zen an? Wè, e de stil de moun m pa nan greda avè yo. Lè w trèt, lè w fake. M pa nan greda moun sa yo menm. Mwen menm ki fake lan. Fake, trèt makiye, m pa nan greda avè w. Ou ka di m poukisa w ap trete m fake lan? Chak jou ou vin pran jòf. Yè ou konnen m ap vin pran jòf, ou bouche twou a. Ah, e poutèt sa w ap rele m fake lan? Fake ou ye, e pa yon trèt makiye w ye. M pa nan greda avè w frè, l ap griyen dan l. M pa nan greda avè w frè. Non, non, fòk ou grandi, menn. Kòman grandi an? E pa tout jòf ou ka pran, menn. Sa m gen m pa ka pran l lan? Je m pete? M pa ka pran jòf la. E nan enterè w m te ye, lè m pa kite w pran l lan. Ou pa nan enterè m frè. Si w te nan enterè m, ou t ap kite twou. Okontrè, ou t ap ouvri twou a pi laj. Pou m byen pran. Ah, e poutèt sa w ap di m fake, w ap di m trèt lan, menn. Fake ou ye. E wè menm bo ap bo pa envite m. Menm, wi, e menm nan greda avè w. E menm blag. Genlè, misye genlè panse e blag m ap fè. Monchè Dodo, ban m pran gwòg. E tchiwo la! Avèk bò pran gwòg. Sa vle di menm bouklè an tou ap fè grimas? M pa nan greda. E pa blag non m ap fè menn. E pou tout bon m pa nan greda avè w la wi menn. Poutèt on ti jòf. Jòf pati non frè. Ou konn sa jòf reprezante pou mwen menn. Oblije ri bagay sa ye menn. Ou ri, grendon. Se nan enterè w m te ye menn. Pa nan enterè m frè. E pa tout jòf ou ka pran menn. M pa nan greda, sa k fè w vin la? M pa nan greda fake non menn. Ou wè m pa envite w vini, sa w vin fè la? M vin wè zanmi m. Kiyès ki zanmi w nan? An kounya w pa zanmi m. M pa nan, bon m di w m pa nan greda avè w m pa zanmi w. Sa vle di poutèt m pa kite w wè ti jòf la w pa zanmi m. Ban m rezon k fè m pa wè jòf la. An rezon w bezwen konnen? Wi, rezon an. Ban m rezon k fè m pa ka wè jòf la. Dodo se pa tout bagay pou chèche konnen. Sa m ye? Se pa. Dyab ki t anndan. Se pa tout bagay pou chèche konnen. Èske e dyab ki t anndan? Ban m pran kou. E tchou la ankò avèk bò pran kou a. Tè m pa frape boutèy la nan tèt ou. Eyy! Moun mele. Moun mele. Dodo, gen jòf ou pran, ou ka tou fou wi. Gade, l ap fè m ri, e pa ban m pawòl. E ou te mèt te kite m fou. M gon patnè m ki pran jòf. Nan li k fin pran jòf lan, l tou fou deja wi. Ebyen sa m di w, ou te mèt te kite m fou, epi w te kite m fou, ou te kite m pran jòf la. Kite m fou. Ou te vle pran jòf la? Wi, e pou m te pran jòf la. E menm di m pa ka di w kiyès non frè. A vle di menm si w ta di m kiyès m ka fou tou. Ou ka fou men. Enben ou mèt kite m fou, di m li m bezwen. Ou mèt. Kite w fou? Wi, kite m fou. Ou vle konn kiyès? Enhen. Ou mèt di m. Enben Dodo e manman w ki t anndan ye. Sa w di la? Fè grimas. Oh a monchè. M byen kontan gen w kòm nouvo bòpè m. Pran kou, pran kou. Fè grimas. Pran kou. Kòm ou pa t vle ban mwen, ou mèt bouche l wi. Non monchè, ou mèt pran kou. Non, ban m tou al lakay mwen avè l. Pran kou. Non, non, ou mèt pran san w, m pral bwè l lakay mwen. Ou pa zanmi m, m pa ka bwè avè w.